Beni nou, se toujou yon plezi pou nou kapab ansanm nan konsèy familyal. Paske se wòl nou se ankouraje w e aprann ou konnen kòman pou kapab rete konekte ansanm avèk fanmi w. Se toujou Sè Sen Lwi e Frè Sen Lwi. Jodi a, Frè Sen Lwi di m li genyen 5 kesyon ke l pral poze m parapò ansanm avèk timoun yo, kòman nou kapab rete konekte ansanm avèk nou. Bondye beni w Frè Sen Lwi. Nou beni Sè Sen Lwi. Kòman w ye? Mwen trè byen pa la gras de Dye. E ou menm? Mwen anfòm gras a Dye. Mwen kontan sa. Bon, jodi a la nou gen 5 kesyon pou Sè Sen Lwi. Premye kesyon, kòman fanmi an kapab pou fè timoun sa a konekte ansanm avè l andan mezon an? Kòman yo kapab konekte ansanm, fè timoun nan an akò avèk fanmi andan mezon an? Bondye beni w. Si se pou la premye fwa, se toujou Sè Sen Lwi e Frè Sen Lwi. Yon fwaye ki genyen manman, papa, pitit, sitou ansanm avèk nou menm ki aletranje, pli souvan timoun nan konn dekonekte ansanm avèk nou. Paske le pli souvan nou kite l, n al travay. Men kounye a lè w santi timoun nan dekonekte ansanm avèk ou, pou ramne timoun sa a vin jwenn ou, ou kapab pran li, ou pale ansanm avèk li. Premye devwa yon paran, lòske l wè pitit li vle kouri lwen, kounye a l ap pran timoun sa a, menm si ke l pa ta ko nan laj pou l tande e konprann, ou dwe ramne l bò kote w, pale ansanm avèk li, chita avèk li, chèche konprann timoun nan, sa k ap degaje lakay li, paske timoun nan nan nenpòt laj ke l ye an, 1 an, 2 zan, li genyen emosyon tou k ap degaje lakay li, li genyen santiman tou, li ta santi l anvi prè manman l, li anvi prè papa l. Lè konsa lè w wè timoun nan vle dekonekte ansanm avèk ou, ramne l vin jwenn ou anndan lapawòl. Bon, kòm nou pale de konekte, sa vle di pou ramne timoun nan vin jwenn ou. Sa vle di li te dekonekte, pa vre? Si. Bon, ki siy ki ka fè nou wè timoun sa a dekonekte avèk fanmi an? Ki siy nou kapab wè timoun nan kòmanse, ki konpòtman li kapab ap genyen, ki kapab fè nou santi li dekonekte avèk paran yo? Ok, se trè fasil frè Sen Lwi, lè timoun nan kòmanse dekonekte ansanm avèk ou. Pa egzanp, yon timoun ki kòmanse genyen lespri, si se a manman l li pase plis tan, w ap wè l pa vle al jwenn papa l. Li plis anvi rete prè manman l. Depi manman l pa sòti, li sou kriye. Depi manman l deplase, li ap fè tout moman, l ap boulvèse, l ap kriye, l bezwen manman l. Si se avèk papa l li pase plis tan, l ap dekonekte konplètman ansanm avèk manman l. L ap plis anvi rete bò kote papa l, l ap plis prè papa l. W ap wè lè papa l ap sòti, sa ap enkyete l, l ap kriye, l ap leve kò l frape atè, se kòmsi se ak papa l li vle sòti tou. Depi papa ap sòti, li vle sòti. Papa a nan kay la, li vle nan kay la. Sa vle di, manman an, li pa jwenn ak prezans manman an, li vrèman dezatache l konplètman de manman an. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen, nan ka sa, kisa moun nan kapab fè kòmsi pou l evite dekoneksyon sa? Pa egzanp, kounye a nou wè telefòn bay pwoblèm anpil nan relasyon yo. Konsa tou, pafwa, mank kòmsi de, m te kapab di, de tan. Kòman moun nan kapab jere sa pou pa gen dekoneksyon sa menm? Ok, frè Senlwi, se trè bèl kesyon. Pou jere tan ansanm avèk espas la ou wè ki ap rale kòmsi kote ke timoun nan kòmanse dekonekte avèk ou, petèt gen moun ki plis renmen telefòn, kòmsi lè m di moun nan plis renmen telefòn, sitou lè se w pase yon jounen de travay, anpil mesaj pou l reponn, anpil bagay pou l regle pa telefòn nan, paske telefòn nan pa sèlman pou pale, gen d'autres choses à régler avèk li, sa vin koz li manke bay timoun nan atansyon, e timoun nan t ap toujou renmen lè w vini pou ranmase l, ou ba li yon akolad tou, ou ba li yon bizou tou k ap fè l santi l byen e k ap poze l kesyon, kòman jounen lekòl la te ye? Kòman w te pase jounen an? Ou te byen? Prezans ou te manke m, prezans mwen te manke w. Kòmsi w ap, menm si ke timoun nan poko nan 5 an, nan 6 an, kesyon sa yo ka toujou poze li a laj de 1 an ke l genyen an, a laj de 2 zan ke l genyen an, ou ka toujou poze l kesyon sa yo. Epi fè yon ti, mete yon tan pou telefòn nan, mete yon tan tou pou timoun nan. Sa ap ede w rejwenn pitit ou a konplètman. Ok, lè timoun sa dekonekte kounye a la, ou di se pou w rale l pou l vin jwenn ou, pa vre? Egzakteman. Pandan w ap rale l pou l vin jwenn ou, kisa w ka sijere yon koup kòmsi apa de pase ti tan avè l, pale avè l, ki lòt bagay kòmsi moun nan ka fè kòmsi kòm yon divèsyon pou timoun sa pou kapab rejwenn li? Ok, frè Senlwi, se trè byen. Pou w kapab rejwenn timoun sa nan divèsyon, ou kreye ti tan pou sòti ansanm avèk li. E lè ou sòti ansanm avèk li, tyen aske ou mete, ou mennen li nan yon andwa ke l ap renmen. E nan andwa ke ou mennen l nan, tyen aske li wè lòt timoun k ap jwe tou, l ap jwe pou kont li, l ap, kòmsi l ap divèti l. Epi kounye a, pandan l kòmanse ap. rejwenn li nan espas la, epi kounye a w pran l, ou toujou ap kesyone l, ou te renmen kote a, ou wè se yon bèl kote, ou vle toujou ale la, epi kounye a lè w ap retounen, si se te nan yon pak ou te mennen l oubyen nan yon shop, kounye a lè w ap tounen, ou chèche yon bagay ou mete nan men l, swadizan yon bagay ke w konnen l renmen, ou di m vle achte tèl bagay pou ou, ou di mwen ann ale nou pral achte tèl bagay. Si timoun nan renmen sòti, e kòmsi li gon bagay ke l prefere lè l sòti, ebyen kounye a w di, ann sòti, nou pral achte tèl bagay. Sa ap ede w rejwenn pitit fi w la oubyen pitit gason w lan ki te gentan dekonekte ansanm avèk ou. Pa gen pwoblèm sè Sylvie. Mwen renmen kòman ou elabore, kòman ou reponn avèk kesyon mwen poze w la. Men m ta renmen ajoute yon ti bagay. Ou pa konnen lè w soti yon timoun, kòmsi ou mennen n manje yon kèlke choz, ou mennen n jwe yon bagay, se pa se yon gwo kado, kòmsi lè w mande ki moman ki ou te pi renmen pandan nou te soti, pandan nou ansanm, moman nou pase ansanm yo, li pa pral di w se yon machin ou te achte pou li. Li pa pral di w se yon bisiklèt ou te achte pou li, li se sa l pi renmen. L ap di w li plis renmen lè w te mennen n al jwe, lè w te mennen n manje krèm lan, se ti moman sa a l ap di ki te make l. Ki te make l. Sa vle di li enpòtan pou toujou soti a timoun nan, fè l manje yon ti krèm, al nan yon ti restoran, al yon ti kote, yon ti detant kòmsi pou fè l jwe nan pak sa yo. Egzat, li renmen pak, li mennen l nan pak pou l balanse, pou l kouri monte, kouri desann, pou l kapab defoule l. Ebyen, sa sè Selvi sot di yo la, sa vle di se sa yo k ap al fè w rejwenn timoun nan pou w kapab konekte nan relasyon an, nan ka avè l. Egzakteman. Ou te gen yon lòt bagay ou t ap di, sè Selvi? Non, nou fini la. Alò, n ap di w, kontinye rete konekte ansanm avèk chanèl la. N ap toujou la pou nou pote konsèy sou fwaye e kòman pou kapab edike timoun yo nan fwaye a. Bondye beni w. Ebyen, si w te renmen videyo a, n ap mande w. Abòne. Pataje. Kite yon kòmantè. E konsa, frè Sen Lwi. E sè Sen Lwi. Ap toujou pote bèl videyo pou ou sou chanèl la. Bondye beni w.